gade yo tounen, yo pale yo goumen, al pale yo pou mwen. Albòm mwen an gen pou fout rale yo sou mwen. M di sa, yo pa kwè m, albòm sa nou pa pare pou li. Albòm Big Jim nan. Sa k fè sa? Misye nan lòt level? Pawòl ki fè zen, papa. Ok fanmiy mwen yo kòman nou ye byenvini sou chanèl paw la Mister Louisy. Kote jodi a nou pral pale w de Big Jim ta sanble ki pral mete Fantom nan kouri. Avan menm ke n kòmanse videyo sa, n ap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl lan, ki toujou like videyo nou yo e k toujou pataje. Kounya fò m di n tou, nou ka swiv Mister Louisy sou Facebook, Instagram ak TikTok. N ap kite lyen yo nan deskripsyon videyo a pou fanmi nou yo. Lè di gen bagay, gen bagay. Nou te fon kanpe men pa janm gen babay. 17 novanm pa ka gen travay, sa k t ap pale kounye a tout bezwen batay. Sa w pa ka konprann an 2007 lame a te deplwaye, eh, eh. 2017 nou pwouve nou pi gran tout blofè demaske, eh, eh. Madan Nik pa panik, se pa menm mak fabrik. Yo ka pouse kòn, men tonnè boule m towo bèf pa menm mak kabrit. Rale kò la bay gran demare. Ou te pran m pou yon egare. Toujou kanpe pi menm moun ki klin nan pami tout vèmin malgre van e mare. Tou plizi ti piti ki te bezwen atake apre sa yo tout ka alalou. Depi yo di se bigi yo tout pè anbake paske yo konnen chay la lou. Lespri yo sal tankou ma labou. Y ap voye pye men yo pa ka nou. Rap kreyòl te gen bezwen militan men li pa janm di li bezwen bayakou. Souvan, anpil moun kritike Big Jim. Yo di l parese pou jan misye fò, li ta sipoze pi lwen. Gen sa k ale pi lwen pou di, misye s on blofè l ye, se pa pou dat li anonse yon albòm, li pa janm soti l. Ebyen fò m di n definitivman, Big Jim pral lage albòm nan ane a. Se sa k fè l mande fanatik li, fanatik rap kreyòl, al abone prese prese ak nouvo chanèl li a. E l fè yo konnen tou, twò prese pa janm fè jou louvri. Se travay ki kle siksè a. Daprè Doc G, rap kreyòl an antye poko pare pou albòm sa. Misye fè konnen li chita pou l tande tout albòm nan nèt. Sa l wè li pa ka pale. Nou tout konnen Doc G tou, li sou wout pou l soti albòm ni. Pandan misye t al pale de albòm li yo nan show Guy Wewe a, li te tou pwofite fon ti bat bouch sou Big Jim. Jim pa yon nèg ki aktif nan nivo ke mwen menm, swa Izolan oubyen yon lòt nèg. Fon nèg konprann sa. Nan nivo pikan, atwòs, aktif, se pa menm bagay. Big Jim son nèg ki ret nan li menm, ki timid, anpil moun pa rann kont de sa. Men travay la fèt. M di sa, yo pa kwè m, albòm sa nou pa pare pou li. Albòm Big Jim nan. Sa k fè sa? Misye nan lòt level? Pawòl ki fè zen, papa. Sa k gen sou entènèt la, petèt ou ka pa swiv sa k ap di yo. Mwen, m di, on moun mèt kontinye joure m, sa m di a m kanpe dèyè l. Rap kreyòl pa pare pou albòm sa a. Ke mwen menm, m tande a de zòrèy mwen. S on albòm yo di, e Big Jim, moun pa tande l, yo fè djòlè pou li. Mwen, m ap di w, mwen menm, m tande l. M pran san m chita m tande l. E m pase bèl sou li tou, fò m di l tou, fò m fè djòlè pou tèt mwen. Ou featuring on mizik sou li? Rockfam gon mizik sou li. Ok, Rockfam, ok. Wi. Èske n byen tande sa Doc G di a? Fanatik rap kreyòl, nou mèt prepare n, paske nou pral gen bagay nan men n. Nou mèt atann a yon pwojè 100% rap kreyòl, paske Big Jim fè konnen li p ap chanje stil pou pèp ap. Nan MC tou, anpil moun nan rap kreyòl kwè nan li e gen anpil respè pou li. Okontrè, okontrè, m ap remèsye w pou sa w di an. Mwen jwenn anpil feedback tou, m jwenn anpil, moun ekri m chak jou, every day, every day. Moun ekri m chak jou, chak jou. Mic check, mic check, mic check. Yeah. Yeah, yeah. Moun ekri m chak jou, chak jou. M ap gade comment yo, m ap gade tout bagay sou Facebook, YouTube, tout kote. Li fè m, li fè m, li fè m, li fè m fyè, li fè m santi m gran tou nan sans. Paske bagay sa yo fèt, m pa fòse pou yo nan sans. Èske w konprann mwen menm? Yeah. So, gen de nèg m konn ap, m konn rive an, so, an pwovens bagay sa yo. So, nèg ki pi gran pase m konn ap di, m pa etone m non menn, depi m se timoun m wè sa l t ap devni. Èske w konprann mwen menn? So, mwen menm m bay tout vi m pou bagay sa m ap fè a menn. Mesye, m p ap ban nou manti menn. M respire mizik menn. Tout sa m ap fè se mizik li ye dawg. Big, e si m ta gen chans pou m tou mande w la, kisa rap ye pou ou menm? On mode de vie, se pa rap. M pa ka di rap. Hip hop. Hip hop. On mode de vie. Oh, yeah. E se ladan l mwen ye. Mode de vie a e pou lavi l ye. Dabò pou mwen, m pa konn pou lòt moun. So gen nèg, m konn wè anpil nèg so ki vin, gen nèg ki pa ka jere sa tou nan sans. Gen nèg pou li menm, swa li rapè nan sans, jodi a l rapè, lòt semèn nan fò l wè gon lòt jan l dwe kanpe pou sosyete a pa gade l yon lòt jan. Fuck that my nigga! Which is, èske se de seri de moun. Sosyete a pa gade l yon jan, se gon jan pou l abiye, gon jan, fuck that my nigga! Sa vle di ke gen de seri de moun ki, bon, m pa ka di pretansye, oubyen gen de seri de moun k ap achte de seri de mòd. Sa moun nan ye a se pa li i pwouve. Foli! Se pa li l ap vann. Sa se de seri de foli. Gen nèg k ap swiv kouran tou. Gen nèg k ap swiv kouran. Yeah. So, which is, bagay sa yo se de seri de bagay. Yo. Baz, man bon, nèg yo fè sa, se pou fanm, se pou yon seri de bagay. Yo, man, take me as I am, my nigga. Serye, man. Big up DJ Ivan ki konekte ansanm avè n, ti Kanadyen. M ap gade ki pa janm patisipe nan afè buzz. Tèlman old school. Kòman ou konsidere sa? Bagay buzz la. Kòmsi sa leve yon jou epi tounen al ekri yon manti, ekri yon bagay paske. Gon ekip nèg nan. Mesye gen bagay ki pa pou mwen, mesye gen pa menm, mesye gen bagay ki pa pou mwen baz. Fè ti tenten, fè ti kaka sou entènèt tankou pou kreye buzz, chache view, baz sa pa pou mwen zanmi m. Se pa sa pa pou mwen dog. Gade. Yo men, mesye Yo pa vin trip sou moun la non Henry. Ti bagay cheve koulè. Sa pa pou mwen zanmi m dog. Ki rezon k fè w pa wè w nan nivo sa yo tou? Èske m ta ka di se de seri de bagay ki fè pati mizik? Gen bagay ki, non, gen bagay ki tanperaman tou. Oubyen nan epòk m sòti a tou. La, la. Mesye, m pa t ka konn tande, m jan m leve a mesye, m ap tande Tupac, Biggie, sesi, sela mesye. Kounye a, pou m kite, pou m kite Lolo Pop vin dejwe m. Fuck nigga. Yeah, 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 yeah! Big Jim nan kay la! M sonje, m sonje. Yeah, yeah! M sonje DMX. M sonje DMX. M sonje DMX. M t ap gade yon show kote yo poze DMX kesyon. Oh, e pa lè yo te poze. Sa jès ou pa fin gate show a la, non? M te fèk sot prizon. Mesye, lè sa, mesye, yo, m te gade show sa. Lè sa se nan Breakfast Club, pa vre? Yeah. Mesye, DMX fèk sot nan prizon. DMX sot ak tout raj li nan prizon, mesye. DMX soti l soti, pa yon kesyon yo poze l sou yon moun menm. Pa gen moun ki bon pou li menm. Bon, lè yo poze l kesyon sou dread, li di, ah, dread la, menm jan dread fè cheve l m pa renmen. Yo! DMX li pa renmen anyen de dread la. You know, I like the way he sing, the way he rap, the way he dress. I'm like, what the hell? Even though his haircut. Even though his haircut. Yo, yo, yo konnen, Gon bagay yo di w recognize pou yo baz. Yeah. Mwen renmen sa sa k fèt dènyèman la. Li menm Sweet Beats, Swizz Beatz avèk Ross, yes exactement baz. Yo, yo. Shit. E sa fè m di fò nèg yo tande rap. DMX toujou DMX. Tout sa di m ba w referans lan tou. Wè fò nèg tande rap. Mesye, ban m, ban m, ban m on segonn. Kòmantè fanatik yo fè m santi m gran. M pap chanje stil. M pap fè ti kaka sou entènèt la. Mwen m soti nan yon lòt epòk. Sa a se pawòl kle Big Jim nan entèvyou a. Anpil moun sou entènèt la te reyaji. Daprè yo menm albòm Big Jim nan pral rantre pa Fantom nan. Pou jan sa k tande l yo ap pale de li. E pou jan moun yo swaf Big Jim. Sa ke m konnen, n ap jwenn yon mizik jodi a sou albòm nan. M sot tande yon mizik sou albòm Fantom nan la. Si pa Big Jim yo rèd konsa, m pap bann manti, etchenmay la pral bèl. Ou menm, pa bliye di m, kiyès nan 2 albòm yo w ap tann? Èske w panse tout bon vre, albòm Big Jim nan ap ka antre pa Fantom nan? Mwen menm pèsonèlman, m panse 2 nèg sa yo se 2 gran rapè. Nan tout sans, pwojè sa yo ap bon pou rap kreyòl. La nou rive nan fen videyo a. Pa bliye abone a chanèl lan. Like videyo nou yo, kòmante. Di sa w panse. Paske sa enpòtan pou nou anpil. Pataje pou kontinye sipòte. N ap kwaze ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw! Yo vle wè n kouche sou do, y ap blo nou. Yo la ap minimize n pale sou do nou. Inyore sa n vo, ni sèvo nou. Men ale di yo kounya n gon lòt pri. Wi n ap kite yo, kite yo pale. Apre tout sanblan kite yo di, kite yo babye. Yo panse n pa ta fon pa, bon n ap fè kòve. Malgre tout vye sè pou sa yo fè n yo pa vle wè. Di yo kounya n ap mennen on lòt vi. Wi n ap mennen on lòt vi. Ya, ya. Di yo kounya n ap mennen on lòt vi. Wi, n ap mennen on lòt vi. Ya, ya.